Ta vin achte pou timoun nan moman desanm yo la. Bèl ti bagay. Ay bwòs dan. Ay lòt bagay, m pa konnen mwen. La m ap jis fè yon vizit avè nou. Alò. La nou nan pati bagay fanm guys se jan nou wè a, bagay gason yo, yo anlè, etaj anlè, e la nou moutre w tout bagay ki gen nan pati fanm yo. Si tout fwa w rive la nan videyo a guys, se ke gen yon bagay ki enterese w ki fè w plezi nan videyo a. E n ap mande w pou w ankouraje nou ak yon pataj, yon abòne, epi jèm li pou videyo a ka mache plis. Ou menm ki ta renmen achte bon ti bagay guys ou wè nan Pompano la se meyè andwa pou w achte bèl ti bagay guys. Gen anpil bèl ti kote guys ki tou pre nou an la men nou pa konnen yo paske nou pa mache guys. Nou sipoze mache pou nou wè bèl bagay, pou nou wè bagay ki a mwens pri. Toutan e pa nan mall, e pa nan gwo bagay nou pap achte. Nou sipoze mache guys. E la guys nou nan yon lòt pati la, nou nan pati djakèt, m pat gentan gen chans moute anlè pou m al nan bagay gason yo, m tap fè prese pou m ale, la nou ret nan pati bagay fanm sèlman, e djakèt fanm, tout anndan an la guys se bagay fanm, bagay gason an yo anlè paske gen yon lòt etaj anlè a. Ou menm ki gen ti mennaj ou guys, se moman pou w achte pou li, se moman pou w enjoy avè l, moman desanm, moman novanm, sa e moman sa yo moun yo ap fè shopping, paske tout moun nan lari, tout moun bèl, tout moun fre, moun ap fè ti kado, se bèl plezi, bèl bagay guys. Anndan la guys m pat fè gwo acha, m te jis bezwen yon sosèt epi m te wè l, m te tou pran l, m te ale avè l. Paske m pat gentan moute anlè pou m al vizite bagay gason yo ansanm avè nou, m panse nan yon lòt videyo n ap gen chans pou nou wè sa. La guys, nou nan bagay timoun, n ap wè m met videyo a yon ti jan rapid pou l ka mache paske videyo a te vrèman long. La nou nan mont, mont sa yo e mont gason yo ye, mont epi chèn, bagay sa yo, la nou nan pafen timoun. Gen pafen la yo tou, pafen santi bon a yon ti kras pri. Anndan la guys tout bagay a yon ti kras pri. La se tenis guys, toujou bagay fi, tout bagay ou wè la yo nèt se bagay fi yo ye guys paske m pat moute anlè. La la se nan pati kote m pral peye, la la nou nan pati sosèt bagay sa yo, bagay telefòn, pòch telefòn e la m pral peye guys pou m soti. E jan m di nou an guys, m pat achte anpil bagay, m te just achte yon sosèt paske m te bezwen l e m pat gentan pase nan pati gason yo, m just peye l epi m te tou al lakay mwen. N ap wè nan yon lòt videyo guys, m renmen nou anpil, mèsi paske nou te enjoy videyo a, pataje, abòne epi like guys pou nou kapab wè nan yon pwochèn videyo. Ciao!